Se 18 moun sa yo la, sa fwa sa, nou menm nan jounal tout peyi a, nou pa di e pa 18 jwisè non Guerrier, men y ap travay tou pou kòb la. Y ap travay pou kòb la. Nou swete yo travay pou kòb la. Absoliman! Sa se klè. Paske gon bagay nèg isit renmen di, je ne sais pas. Vous n'êtes pas payé pour ne pas savoir. Vous êtes payé pour savoir. Un ministre de la justice, on prezidan mouri konsa, ou pa ka ap vin di m je ne sais pas. Kòman on minis jistis te pèmèt li di l pa konn anyen sou lanmò? Vous êtes payé pour savoir. Sa vle di ke se pou w di popilasyon an sa k. Mwen m ta renmen yo ban m 2, mesye nèg yo, nèg yo ti kras betize tou mèt la. M ta renmen yo sèlman ban m on rezon k fè yo tounen avèk kanmarad sa kòm minis jistis peyi Dayiti. M pa rantre nan afè moun. Nou on rezon sèlman. M ta renmen Ariel Henry ban m on rezon poukisa l tounen a Rockfeller la kòm minis jistis peyi Dayiti. Epi ban m 2 rezon k fè nou pa tounen avèk kanmarad la kòm minis travo piblik mèt la. Nader. Pe pwobableman, kòm se yon nèg ki gen gwo san, petèt li ka wè zanmi l mouri nan kondisyon sa, gen dwa pa asepte, m ap mennen ankèt pou m konnen, paske m wè anndan ministè a yo pran yon moun, pou m ta renmen nèg yo di m, men, ne serait-ce que pou onore memwa Jovenel Moïse, yo te dwe kenbe Joasséus Nader kòm minis travo piblik. E tout chantye l te angaje yo mèt la. Guerrier, ban m di w yon bagay, si nou rete nan kapital la, nou gen bagay nou p ap wè. Ou wè si w al nan vil pwovens, w al nan Grandans, w al depatman Sidès, w al yon seri de kote, w ap wè yon seri de travay ki fèt, se a felisite. Pandan m ap gade yon mòn tankou mòn Chen, Pa twòp nan Sidès. Kijan l te ye dan le tan, kouman l ye kounye a. Sa vle di ke yon nèg kou Joasséus Nader, menm pou onore memwa prezidan an, yo te dwe kenbe l. M ap pral chèche konnen èske se Joasséus ki pa dakò pou m konnen. Ban m 2 rezon ki fè nou pa kenbe Joasséus Nader kòm minis TPTC. Ban m yon sèl rezon k fè nou kenbe, kouman l rele, Rockfeller Vincent la kòm minis jistis nan figi moun la nan peyi Dayiti. Sa vle di ke yon nèg ki vin pran pòs la, ou deja nan kont ak jounal tout peyi a, paske nou pral, e, wè Léon Charles, nou pa pral, nou pa pral met nan bè nan bouch li. Apati de semèn pwochèn, pa gen bè k pral met nan bouch Léon Charles. Se pou Léon Charles degaje l, jwenn avèk nèg ki nan tèt lame a, pou yo bay Matisan klè kou klèwòz pou moun pase kòrèktamente. Epi gen swivi an pèmanans pou tout komisarya. Bon, m dekrete la pèmanans. Jodi an ki jou? Jodi lendi 26 jiyè 2021, si m wè yon kadna nan yon komisarya la, Léon Charles antrave avè m. Si m pase, apati de semèn k ap vin la, m ta pase m manke wè yon kadna nan yon komisarya nan depatman Lwès la, Léon Charles w ap pèdi djòb la, m ap fè w pèdi djòb la. Sa m klè sou sa. Fon pase Site Solèy. Sa vle di ke fòk peyi a ouvè total kapital sou tout etandi teritwa pou tout moun al nan aktivite yo san grate tèt. San grate tèt. Ou dakò avè m Gary? Wi. Sa vle di ke men chak chèk nèg sa yo touche la, n ap tounen yon ti landeng nan bengonn yo, fwa sa a n ap fè 18 jwisè sa yo travay pou kòb la. Nou klè sou sa wi? Ou pa deside? An nou prale. Ou pa anvi al Jakmèl? Nou nan batay. Ou pa deside? Ou pa anvi al Okay ou menm? Enben, nou pral fè nèg yo travay. Nou pral fè nèg, nou pral mande finans menm pou bloke chèk nèg la. Se yon nèg kou mande betize w ap vin betize la. Vin pran kòtèy machin ranse nan figi moun la, nou p ap asepte sa nan men w. Ou wè 18 jwisè sa yo, e sou yo n ap trase yon egzanp nan peyi a. E sou yo n ap trase yon egzanp nan peyi a. Dè lendi pou tout kadna retire nan tout komisarya nèt, epi pou tout polisye nan tout komisarya san distenksyon okin. Sinon n ap mande demisyon Léon Charles. Menm nan gran ravin. Yeah, gran ravin tout kote, san distenksyon. San distenksyon. E n ap mande demisyon, fò yo ban nou demisyon an. Koute, yon nèg ap manje yon goud peyi a la, semèn sa la, n ap fè w travay pou li. N ap fè w travay pou peyi a. Sa vle di ke, pa gen tan pou ranse la, pa gen tan pou betize la, pa gen tan pou fè cho.